Y al chita anndan yon chanm otèl, otèl ki rele El Rancho, e yo pran moso papye, sou benediksyon chèf legliz katolik la, yo ekri, e pandan y ap ekri, y ap bwè, y ap manje, yo menm sal moso papye sa a, epi yo voye ban nou kòm senatè, kòm depite pou n vote l. O peril de vi nou, nou p ap vote l. E sa ki fè m kontan, anpil kòlèg ki te gen yon pozisyon kontrè, jodi a, yo rejwenn nou. Sa vle di kisa? Nou kòmanse fè yon viktwa aparaman palan. Nou detèmine pou n bay yon leson, pou n montre se vre yo gen lajan dwòg, se vre yo gen pouvwa nan men yo, se vre yo gen lajan Leta, se vre yo gen galil nan men yo, men nou menm nou gen konviksyon, nou gen kapasite, nou gen fòmasyon, nou gen yon ideyoloji ki kapab ede nou mennen batay lan. Sèt fwa si, ide pral triyonfe sou koripsyon e m ban nou garanti, si n pa t fè sa, Martelly avèk Lamothe avèk kominote entènasyonal lan t ap met an plas, avèk lwa elektoral sa a, yon strikti pou fè eleksyon, pou yo mete senatè yo vle. Poukisa? Se pou yo kontinye pran resous natirèl peyi an. Dezyèmman, se pou yo kontinye akò Martelly siyen kont pèp ayisyen an, pou yo kapab egzekite yo. Ebyen, n ap fè yo fè echèk. Echèk sa a, li parèt klè nan je tout pèp ayisyen an ki pran tout dispozisyon. Non sèlman o nivo Sena la n ap batay, men tou o nivo teren politik la, o nivo beton an pou moun yo, òganizasyon yo, pati politik konsekan yo, pou yo kapab ranmase karaktè yo, pou yo leve kanpe, pou n fè yon fen avèk rejim sa a. Se sa k fè jodi a, Conatel al reveye yon lwa ki te antere, ke konstitisyon 87 la antere, pou l tounen avèk li, lwa sou diktati Duvalier yo, pou l di y ap mete baboukèt nan bouch laprès. Nou menm sektè demokratik e popilè a, nou di non! Pa gen okenn apranti diktatè k ap vin panse yo ka mete baboukèt nan bouch laprès ankò. E nan sans sa a, nan kad mobilizasyon jeneral k ap fèt la kont pouvwa Martelly-Lamothe la, se yon rezon anplis yo bay popilasyon an pou li leve kanpe pou n pa kite Martelly-Lamothe enstale diktati yo vle enstale anndan peyi a. Donk, nan sans sa a, opozisyon demokratik a popilè a, domopò de tout sektè popilè ki anndan mouvman an, fè solidarite ak près pale, ekrit, televize e elektwonik ki gen anndan peyi a. Nou lanse konferans sa a, se swit a poupale ki te genyen ant diferan sektè, don MOPOD avèk le sektè popilè, tout tandans konfondi, ki te enplike nan mobilizasyon depi 2012 nan kad pou nou rive pa kite pouvwa Martelly-Lamothe lan òganize eleksyon fo mamit malatchong anndan peyi an pou tout deriv enstitisyonèl, tout deriv antidemokratik yo, tout vyolasyon konstitisyon an, tout koripsyon, tout zak k ap poze nan pi wo nivo pouvwa a, kote y ap etabli yon eta delenkan anndan peyi an, e nou, apre poupale nou, nou jwenn inite ke n te bezwen an e ke nou konsakre nan kad konferans de près sa, kote nan demach initè sa, mobilizasyon an pral vin ankò gen plis jèvrin, plis detèminasyon, plis fòs, plis gazolin, plis jarèt anndan l. E se nan sans sa a nou prezante nou devan laprès la pou n montre inite a. E pral genyen kounye a, nan kad inite sa a, tout yon ansanm de kalandriye daktivite, de mobilizasyon ke FOPAC, atravè Timothée, pral pale de sa, an atandan ke senatè Moïse pwononse mo. FOPAC avèk alye l yo pwofite espas sa a pou n pataje e pote solidarite nou avèk radyo Tele Zenith k ap travèse. travèse yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil. Kòm nou toujou konnen, a chak konferans de près, FOPAC toujou gen enfòmasyon ke tout moun dwe konnen. Maten an, nan enfòmasyon ke tout moun dwe konnen, ebyen, gen gwo preparasyon k ap fèt pa yon seri de bandi, mèsenè, san fwa ni lwa, pou al tire sou radyo Tele Zenith, sa vle di pou elimine jounalis k ap prezante enfòmasyon le maten. Dezyèm enfòmasyon ke tout moun dwe konnen, gen 7 ansyen militè ki apèn antre nan pouvwa a, men avèk misyon pou yo elimine yon seri de dirijan ki fè pati de opozisyon an, sa vle di nou tout ansanm. Twazyèm enfòmasyon ke tout moun dwe konnen, ebyen Depatman Deta ameriken bay Michel Malfini yon lis de 125 pèsonalite ki fè de pouvwa gagòt la, sa vle di pou l livre yo. Men Michel Malfini ki montre ke l pi entèlijan, li pi wayalis ke lewa, li di avèk entènasyonal la wi l ap livre moun yo, pandansetan anba tab li di tout moun sa yo jete l. Sa montre aklè jodi an la se bandi, se delenkan, se vwayou k ap dirije nou. Kòman se fèt-il, yon lafanmi bandi, se yo menm k ap nouri Palè Nasyonal manje? Non pitit Michel Malfini enplike nan dosye kidnaping, alòske tout moun te wè, ebyen, te gen patwon CIA a. Non l te sèlman site nan yon dosye ti mennaj, li te gen kouraj li demisyone. Jodi an la, non pouvwa ap site nan gang, non ap site nan dwòg, non ap site nan kidnaping, non yo ap site nan asasina politik, alòske yo fèk kare kenbe pouvwa. Jodi a nou fè yon apèl avèk tout pèp ayisyen an, pa rapò avèk sa k ap pase nan Nip e sa k ap pase nan diferan lòt depatman, nou wè nesesite pou nou tout chita ansanm, pou n di peyi a pa kab dirije pa vwayou, pa mèsenè, pa moun nasyonalite yo pa klè, kidonk randevou an, nou kase l avèk tout moun. Sou Bèlè, mobilizasyon relanche, relanse avèk objektif chocho nèt e fwa sa a, nou p ap fè bak, paske nou rive nan dènye ti kare a pou n jwenn bout pouvwa malfini gagòt la. Aba! Aba! Aba vòlè sa yo nan pouvwa! Oriente pèp la vè la demokrasi epi nou montre l pou l goumen kont diktati sa a ki chita sou trafik, yon eta narkotrafikan. M ap eseye eksplike bagay sa a pou popilasyon an konprann. On moun ki anndan yon prizon ki sou demann yon jij denstriksyon. ki mete l nan depo an deyò de jij denstriksyon an, yon sibtiti komisè di gouvèneman ale li fè yon evazyon anndan prizon an, li mete moun nan deyò. M ap raple, sibtiti komisè di gouvèneman pa ka pran angajman sa pou kò l. Li pran nan yon nivo elve, sa vle di gen gwo otorite lou o nivo palè nasyonal, o nivo de diferant enstitisyon ki ladan l. Donk, jwèt la, se nan men nou menm kòm demokrat pou nou rejwenn mouvman mobilizasyon an madi 14 avril, eskize, madi 15 avril, mobilizasyon an, devan Pèpetiyèl, mobilizasyon an rekòmanse pou nou fè menm bagay nou te fè 18 novanm nan, menm bagay nou te fè 29 mas lòt jou a, pou nou bay pouvwa monnen pyès li, men pou nou di la kominote entènasyonal tou, ki toujou antre nan demach mouvman n ap fè, pèp la ap fè, lè l antre ladan l, li detounen l pou l regle afè pa l. Nou pa pral, kòm m ta ka di w, opoze totalman avèk rapò de eta a eta nan kad de koperasyon ekstèn Ayiti avèk lèzeta demokratik. Men bagay yo gon jan pou yo fèt. Entèferans de la kominote entènasyonal dan lè aktivite entèn popilasyon an, nou di, mèzami, lèzami peyi Dayiti, fè yon ti kanpe akote, n a rele nou o moman opòten, bay pèp la chans li pou l demare mobilizasyon an, epi pa gen afè kraze bagay moun. Kontrèman a sa y ap met nan tèt, pèp sa a pa pral kraze bagay moun, pèp sa a pa pral vòlè lè l sot nan lari a. Li bay egzanp la deja, mobilizasyon, mobilizasyon pasifik pou nou mande depa prezidan Michel Martelly, depa prezidan Michel Martelly antrene otomatikman depa premye minis Laurent Lamothe. Mèsi.